arete l. Jounen jodi a, e pou Ariel jije tout sa l fè pèp la, e pou l peye tout sa l fè pèp la, ni li menm, André Michel, Marjorie Michel, tout moun sa yo, e pou yo vin jije devan pèp la. Mèsi laprès. Frè m, poukisa katon wouj sa? Sa l vle di? Katon wouj sa reprezante mwen di katon wouj, katon wouj pou Caricom. Caricom, e nou di sa, nan non Team Zonbi, nan non Moval, gade, Caricom lage pye w, jounen jodi a, di tout pèp la, leve kanpe, mobilizasyon nan tout 9 depatman an, 40 jou, libere Caricom yo biwo, tout sa n pa t konn fè nou pral fè l, e prale, n ap di Lèzetazini, retire kò w, ba pèp la deside, jounen jodi a pèp la nan lari, l ap manifeste pou sa k fè l byen, jounen jodi a, fòk timoun yo ka al lekòl, fòk m pa gen yon kote m ka ale, yon kote m pa ka ale, epi l fè 6 è diswa, m oblije se yon kote pou m rete. Sa fè di, jounen jodi a, n ap mande tout militan de baz yo pran lari, manifeste, wè pa wè, fò yo ban nou gouvènman an pou nou kapab viv libe libe. Mwen ranmase Reginald Baton. Jodi a, yon lòt fwa ankò, pitit Jan Jak Desalin yo, pitit Makandal yo, jèn gason, jèn fi, yo majinalize nan katye popilè yo, jèn gason, jèn fi, yo pa bay chans pou entegre sa yo rele ekonomi peyi yo lè yo soti anndan inivèsite a. Jodi a, nou deside, an bon Jan Jak Desalin, an bon kapra lamò, an bon nèg mawon, nou di nou pral defye sa yo rele kominote entènasyonal la, sitou gwoup ki apatya peyi enperyalis yo. Jodi a, nou vin di, nou pral trase yon egzanp, menm jan zansèt nou te fè l nan lakoloni, menm jan yo te trase egzanp sou kolon yo, se menm jan jodi a, nou menm, nou pral trase egzanp sou peyi enperyalis yo. Nou pral di yo, y ap sispann enpoze nou gouvèneman, y ap sispann enpoze nou moun. Jodi a, la voix du peuple, c'est la voix de Dieu. Menm jan Desalin te deside kraze sa yo rele kòd bwa a, jodi a, nou menm, nouvèl òd mondyal la, n ap kraze l. A chak gwo peyi ap mache akapare tout ti peyi, pran tout sa w genyen kòm resous lakay ou, san w pa te fin anyen avè w la, jenerasyon pa nou an, nou rive di la sa. Ale. Jodi a, yon lòt fwa ankò, an bon pitit Jan Jak Desalin, an bon pitit Kapwa Lamò, an bon pitit Tousen Louvèti, nou jire sou lepe chak zansèt nou yo. Nou di, la voix du peuple, c'est la voix de Dieu. Nou di, menm jan zansèt nou yo te defye kolon yo dan la koloni, se menm jan nou menm, an bon revolisyonè, n ap defye tout peyi enperyalis yo ki panse yo ka enpoze nou yon gouvènman ankò. Nou di yo, tout moun yo te kite met kostim yo nan dray, kostim yo nan près, pandan n t ap pran bal, pandan n t ap pran gaz, pou yo te ka vin rejenere sistèm nan sou nou, nou di yo se byen konte mal kalkile. E nou gen yon mesaj pou Caricom. Caricom, w ap fè teyat. Caricom, w ap bay blag. W ap fè tim tim bra chèch. Fwa sa, jèn gason ak jèn fi ki deside met vi yo an peril pou n chanje kondisyon egzistans la pi mal yo, nou di yo, se nou menm ki pèp, se nou menm zansèt yo te goumen pou kite souvrènte a nan men nou. Se nou ki di souvrènte sa a, li te nan men yon pakèt vòlè jodi a ki kache anba kabann, ki kache nan doum, ki kache dèyè pòt, ki kache dèyè kay. Nou di, nou pral remèt souvrènte sa a bay yon konsèy de 3 manm ki gen Guy Philippe ladan l. Nou pral remèt souvrènte sa a bay Mèt Mori kòm premye minis. Jodi a, nou di, la voix du peuple, c'est la voix de Dieu. Nou pral pran souvrènte nou, entegrite nou, onètete nou, diyite nou, ke Core Group, ke lè anbasad amerikèn, anbasad de Frans, le Canada, kanpe sou li depi 2003. Yo kreye yon òganizasyon ki rele Core Group, yo fè kò sou Ayiti. Jodi a, yo pa t janm panse sa. Si gon gwoup jenn gason ki pa gen grenn zanno kay òfèv, ki pa gen kanè bank, ki pa gen kay nan gwo peyi yo, ki deside goumen pou yo retwouve souvrènte sa. E nou di yo wi, souvrènte sa, n ap twouve l, n ap retwouve l lè nou remèt Mèt Morin primati a, lè nou remèt konsèy de souvrènte a nan Palè Nasyonal, gen Guy Philippe sou li. Je ne peux pas me mettre du côté les autres comme l'Américain. Un homme est un arbitre. Mais maintenant, il n'y a pas d'arbitre. Je suis haïtien. Mwen dwe patisipe nan tout sa k ap fèt antanke aktè e mwen se yon aktè, antanke pòtpawòl RASO ki se Rasanbleman dè Òganizasyon pou Sove Ayiti. Nou di jodi a, nou montre nan 7 kontinan an, a tout lemonn antye, avèk loksidan, Core Group, Loni, l'OEA, monn entènasyonal la, moun k ap fè nou pase mizè depi 200 zan la. Nou di nou pran otodetèminasyon nou, jodi a nou di se nou k ap deside. Jodi a nou deside, nou montre a popilasyon fizikman youn nan manm yo. E tou le lòt 2 manm yo, yo la, ebyen depi nou pran direksyon vè Palè Nasyonal, n ap mobilize pèp la, kòm se pèp la k ap deside, pèp la se li menm ki prezidan, pou nou pran direksyon Palè Nasyonal. Nou bezwen prè de 1 milyon de moun pou n avanse, pou n al enstale komisyon ki genyen Guy Philippe, jij Didier, madam Sonia ke ou te wè la fizikman. Nou di, entènasyonal la pa ka entèfere nan afè nou. Lè Lafrans ap regle afè pa l, li regle l. Lè Etazini ap regle afè pa l, li regle l. Ebyen sa k fè jodi a nou di nou menm, nou pran granmoun tèt nou, souverènte nou ki te ap foule anba pye depi 200 zan, nou ranmase l, se Ayisyen ki pou regle afè Ayisyen. Se Ayisyen ki konn pwoblèm yo, se Ayisyen k ap dòmi nan lari, se Ayisyen k pa gen manje, se Ayisyen k pa gen elektrisite. Ebyen nan sans sa nou di Lèzetazini oubyen la triyangilè pa ka di nou sa pou fè, nou konprann kote nou prale e tout lòt ti gwoup 7 manm oubyen 6 manm ki konnen se yo menm, yo pa ka pran lari, yo pa ka enstale, yo pa ka fè anyen. Nou di sa yon komisyon mòne, yo mouri nan lèf. Men komisyon pèp la ki gen 3 manm lan ladann nan, se li ki pral mache. Ok, kilè nou konte mete Guy Philippe menm paske nou wè palè nasyonal vid e jan yo dil lan m pa konnen kilè nou konte mete Guy Philippe 72 è sa poko rive? Nou di palè a vid li pa gen prezidan, men palè a gen 2 bowòm ladann. Li gen José Prèlwi, li gen mesye Donald Paraison. Se misye ki chèf sekirite. Chak lè pou nou chèche jwenn yon kontak a misye, pou misye met palè a disponib, li mawon. Swa l pa pikòp telefòn oubyen l mawon. Ebyen nan sans sa a, se pa pa l k ap di l mawon, se kolon yo k ap di l mawon, paske travay kolon yo ap fè. Nan sans sa a, nou menm, lè nou fin mobilize 1 milyon moun pou nou di direksyon vè Palè Nasyonal, dans les jours qui viennent oubyen dans les quelques heures qui viennent, ebyen n ap di, parezon te mèt mete tout kanno devan palè a, y ap ka tiye 1 milyon a 2 milyon moun. Nou di n ap antre nan Palè Nasyonal, tankou kouto k ap antre lanmè, nou enstale 3 manm nou, apre sa pou manm yo reyini nan 5 pwen yo genyen an, yo kapab chwazi premye minis lan kòm gen anpil òganizasyon pati politik ki adere, ki wè yon moun ki te ka premye minis, se Morin, Abila Morin Junior, yo di misye, li te toujou nan batay, prè de 15 an l ap batay, gen anpil òganizasyon ki adere, yo di Morin te kapab fè yon premye minis ki te kapab apeze e sa yo rele di manyè sosyal swaf zòn geto yo. Paske nou bezwen yon moun, yon rasanblè. Tankou Guy Philippe, fò l gen yon premye minis rasanblè pou kapab rasanble pèp la pou l kapab goumen.